Radio LR Salio. Wi, jodi a la nou te anfas ASF. Ou ka di nou kijan match la te ye pou ou? Match la, pou mwen, match la te yon super match. Men nou te vini pou nou te genyen tou. Men se pa te yon ekip pou nou t ale nan penalite. Men akoz de jwè nou yo epi defans nou tou, defans nou pa twò anfòm e sa koz tou nou al nan penalite e se yon super match e nou kontan tou. Men ki plas ou jwe nan AS? Nan AST m jwe mitan tèren epi pa t gen defansè epi yo mete m À l'avenir, pi gran rèv mwen se jwe nan FC Barcelone an Espagne. E mesaj pa m pou yo se jwe pou yo genyen, se chèche konn sa yo bezwen, se leve valè peyi an, chèche konnen kisa yo bezwen e nou bezwen chanpyon tou. Nou bezwen pou yo chanpyon avèk fòs e n ap priye pou sa rive yon jou. Malgre peyi nou pa nan bon eta, men n ap priye pou sa rive yon jou. Non pa w se? Pressy Love, âgée de 17 ans. Ok, mèsi.